No, men pwoblèm ki vin pase mwen, m ta renmen poze nèg Viv Ansanm yon kesyon. Èske se nou menm ki oligat la? Èske se nou menm ki. Repoze yo kesyon ankò paske yo gen dwa pa tande. Vire, vire konsa paske gon kontrejou. Poze yo kesyon an pou yo byen tande. M ta renmen mande pòtpawòl Viv Ansanm lan, èske se nou menm malere ki oligat la? Paske se yon revolisyon l ap fè. Si l di l ap fè revolisyon, men nou menm nou pa ka peye pot kase a. Kòman w eksplike? Pazavan ke w gade videyo sa a, ban m eksplike w poukisa. Papye sa ou gen nan men w ke w rele lajan an, oubyen 1000 dola sa ou wè ki disponib sou kont ou an, se jis yon nonb ke l ye. Li pa gen okenn valè si l pa ka pwokire w byen avèk sèvis ke w bezwen pou fonksyone. A titre d'exemple, Si ou ta pran nonm ki pi rich nan mond lan avèk tout lajan ke l posede, ou ta depoze l sou planèt Mars, au bout de quelques jours, l ap fini pa mourir de faim. Paske, malgre tout lajan ke l gen sou Mars, li p ap ka pwokire l nouriti ke l bezwen. Donk, lajan ki nan men l lan ap vin sanse san enpòtans. Kidonk, lè w ap gade lajan, ou pa sipoze gade l an fonksyon de kantite l ye. Ou dwe gade l an fonksyon de kantite byen avèk sèvis li ka pèmèt ou pwokire nan yon moman done. E la a, ekspresyon moman done a trè enpòtan, e pi devan ou pral konprann poukisa. Nan tout ekonomi, gen yon faktè yo rele enflasyon. Enflasyon se lè pou menm pwodui oubyen sèvis lan, ou vin bezwen plis kòb ke w te bezwen avan. Pa egzanp, te gen yon sètèn peryòd, boutèy kola te vann 5 goud, kounye a, ou ka bezwen anviwon 50 goud pou achte yonn. E kisa ki koz sa? Enflasyon. Men, kisa ki koz enflasyon an li menm? Gen plizyè faktè ki ka koz enflasyon, e nou pral ba ou kèk pami sa ki pli kouran yo. Premye faktè la se lè, pa sere tout lajan.